Bonjour, bonswa, mesdames et messieurs, tout depan de lè n ap gade ou tande videyo sa. Jodi a nou tounen pote lòt videyo pou nou. Kote m te di nou, nou gen pou nou kriye nan jou k ap vini yo. Men lè m t ap di sa, gen moun ki te ekri anba videyo a, yo te di se kote m jwenn pawòl sa yo, e manti m ap fè. Ebyen, jounen jodi a, tout bagay yo vin aklè. Mwen te di nou selon sous mwen ka fè konfyans, Ariel Henry gen pou moute gaz la nan peyi Dayiti. Nou te mande kote m te jwenn pawòl sa. Ebyen, jounen jodi a, mwen gen pou m fè nou tande Ariel nan konferans de près li te bay avan yè swa. Ebyen, si nou pa pran desten nou nan men nou, se nou k ap konnen, pèp ayisyen. Epi yon lòt kote tou, nou gen Moïse Jean Charles li menm ki pale pa rapò dosye Larisi a. Sa k ap pase ant Larisi e Likrèn. Ebyen, se tout nouvèl sa yo ki nou pral pote pou nou, nou pral detaye nan ti moman. Men avan nou kòmanse detaye yo, lèzami, n ap mande nou yon sèl ti bagay pou nou fè pou nou. Se meyè fason pou nou ka sipòte nou, se lè nou abòne avèk chanèl Dany Love la. Epi nou pataje nan gwoup, nou like e nou kòmante. Lè n ap abòne, kòman nou fè sa? E pandan w ap gade videyo a, epi w ap gade anba videyo a, w ap wè yon ekriti wouj. W ap tape dwèt ou sou li, apre ou fin tape dwèt ou sou li, w ap wè l gen yon ti klòch, lè w peze sou li, l ap ba w 3 opsyon. Se pandan w fin peze ti klòch la, epi w ap mete l nan opsyon, w wè k make opsyon tout, oubyen si se an anglè, l ap make all. Epi konsa, lè w fin fè sa, w p ap manke yon videyo nou lage. Ebyen wi, medam e mesye, jan nou te di sa nan videyo ki nou te lage deja yo, nou te fè konnen Ariel Henry pral monte gaz la. Ebyen, pawòl di, pawòl fèt, Ariel anonse ke li pral moute gaz la nan jou k ap vini la yo. Ebyen, kòm mwen wè Ariel Henry se fè tout moun zonbi nan peyi sa, li fè tout moun pa gen bon sans nan peyi sa, ebyen Ariel Henry l ap toupizi nou. Ebyen nou se yon pèp ki tande di, se yon pèp ki pa konprann anyen nan anyen nou ye. Prezidan Jovenel te ap goumen pou nou. Se nou menm ki te vote l. Nou menm ki te mete l sou pouvwa. E vrèman li moutre nou l te vle travay pou nou. Ebyen nou koute yo, nou te gentan lapide l avèk bouch nou, kraze peyi a sou do l, jiskaske makanda yo jwenn mwayen, yo fè dènye rès la avèk vi l. Ebyen se konprann nou pa t konprann, se byen nou te twò byen, jodi a, n ap konn djòl. Sa vle di prezidan Jovenel se li ki te mete nou nan sa nou te ye a. Jounen jodi a n ap viv byen konnya. Mwen byen kontan sa paske nou vin gen lespri konnya. Nou te eseye lapide prezidan Jovenel pou nou te ka viv pi byen. Jounen jodi a n ap viv pi byen. Wi, mwen blije di n ap viv pi byen. Si yon nèg kon Ariel, yon kriminèl ki Ariel ye, non sèlman li fin patisipe nan touye prezidan Jovenel, li pran yon pouvwa depi dat sa, li pa al nan eleksyon, li pa gen anyen l fè. Li pran tèt peyi a, li pa vle fè eleksyon, li pa gen anyen l vle fè nan peyi. Nou kite l la, nou pa janm di ni B, nou pa janm di ni C. Ebyen, vrèman Ariel Henry a li bon pou nou. Vrèman Ariel Henry a, li bon, li bon, li bon pou nou. Bon, men malgre l sot monte gaz la, nou pa pran lari, nou pa fè anyen, nou pa fè ni B, nou pa fè ni C. Bon, men kounye a l tounen l di l ap monte l. Sa k fè w konnen l di l ap monte l ankò? Paske nou tout nou te wè sa, nou kanpe bèkèkè, pa gen moun ki di anyen, pa gen moun ki fè ni B ni C, ebyen, l ap kontinye fè wout li, paske l wè peyi a pa gen moun. Ebyen, nan jou k ap vini la yo, Ariel ap monte gaz la. E m te gentan di nou sa nan videyo, anpil nan nou t ap pale. Anpil nan nou pa t kwè, nou t ap mande kote m jwenn enfòmasyon. Ebyen, n ap fè nou tande Ariel nan yon ti kout videyo kote li menm li t ap pale, li tou pwofite di li kondane Larisi, mande, bon, gade Ariel k ap di l kondane moun. Li kondane Larisi ki ap kraze Ikrèn, pasi pala l ap pale. Ebyen mwen menm mezanmi, mwen m vrèman bouke tande pale de Ariel sa. Mwen vrèman bouke tande pale de Ariel sa. M ap wè si Ariel, lè l moute gaz sa, si nou p ap leve e si nou p ap kanpe. Epi lè n leve, se kesyon, pa kòmsi pran pawòl nan men Ariel e anyen non, se fè Ariel kite tèt peyi a. Ariel sa pa moun. Ariel sa pa moun. Se fè l kite tèt peyi a. E yon lòt kote tou, Jean Charles Moïse li menm, li aplodi Larisi nan sa l ap fè yo. Li fè konnen se nòmal pou Larisi fè sa l fè a. Paske si l pa fè sa, Ameriken yo, y ap kraze Larisi nan men l. Pou moun ki pa konprann anyen nan anyen, vrèman, yo gen dwa kritike e prezidan Putin. Men, nòmalman, prezidan Putin, se peyi l ap fè. Li gen yon nasyon sou kont li, fò l travay nan onè moun yo. Nòmalman, Ameriken pa t ap dakò pou Putin ta pral mete baz militè tou pre l. Paske sa fèt deja. Kiba ki se vrè alye Putin, ki se vrè alye Larisi, e Venezuela osi. Ebyen, Putin fè plis atanta pou al mete baz militè nan zòn Amerik lan, Etazini di non anba bouch li la, sa pa ka fèt. Ebyen, pa Putin ki egare. Jan ou wè Jean Charles Moïse di w lan, yo fè sa pou yo ka destabilize Larisi, pou yo kraze Larisi, pou yo bese ekonomi Larisi a. Men se byen jwenn ak byen kontre tou, Putin gen lespri. Ebyen, nan yon ti kout videyo, jan m te di nou, m ap fè nou tande Jean Charles Moïse ki t ap pale, ki t ap di koze konsènan de Larisi e Ikrèn, e an menm tan tou n ap tou fè nou tande Ariel Henry ki pwononse sou Larisi e ki prevwa monte gaz la nan jou k ap vini la yo. Ebyen, medam e mesye, ann al tande Ariel e Jean Charles Moïse nan entèvansyon pa yo. Se pa yon gè militè sèlman, men se yon gè ekonomik an premye. Ekonomi amerikèn nan nan movèz sitiyasyon. Pou n pa di ejemoni amerikèn nan. Ò, lè yon grann pisans fin monte, gon moman fò l desann. E ou wè gen peyi nan kontinan afriken an, se yo ki te alatèt yon moman. Te gen peyi nan kontinan ewopeyen an. Jodi an, Lèzetazini, fas a lòt peyi, kòmanse twouve l nan yon sitiyasyon difisil. Gè sa a, ou pral wè gen peyi l ap ranje, gen peyi l ap deranje. Men tout moun pral viktim. Ann pran ann Ayiti ki pa nan gè. Petwòl la, pa egzanp, se yon pwodui transvèsal. Depi w viktim petwòl la an premye, tout lòt pwodui yo, yo pral monte. Sa deja, nou kòmanse viktim. Dezyèmman, si sa pa pran byen, sa ka debouche a yon lòt evènman mondyal. E w ap wè ni premyè gè lan, ni dezyèm gè lan, se konsa yo te kòmanse. Mwen m panse, nou tout wè sa k te pase an 1914, e sa k te pase pa rapò e peyi kontinan ewopeyen yo, peyi azyatik yo, e ou vin wè sa te debouche a kisa, a yon gè mondyal. Mwen menm, m panse, sa k ap fèt lan, yon gè, li gen aspè ideyolojik ladan l, li gen aspè ekonomik yo ladan l, li gen aspè kiltirèl ladan l. Gè a, li gen tout bagay k ap pase la. Men sa k rive, lè w wè Ikrèn, wè sa avè l Larisi ap fè gè a, se pa vre. Gen yon pakèt men ki kache dèyè do l. E sa a, yo se yon jan pou destabilize ekonomi ris lan. Dezyèmman, se pou tou yo kraze monte peyi Larisi a. Mwen m kwè an gwo, sa Putin fè a se yon bagay nòmal. E petèt, m pa konn si te gen yon lòt jan yo te ka rezoud li, men petèt sa rive nan dènye limit li. Si Loksidan pa te fè sa l ap fè yo, m pa kwè nou t ap rive nan kesyon gè Ikrèn. Sa vle di kisa? Yo pa t dwe pran yon seri de peyi. Lè w pran Polòy, lè w pran peyi Balt yo, ou fè yo antre nan l'OTAN, se nòmal, paske te gen yon akò ki te di yo pa gen dwa antre nan l'OTAN. Kouri sou rezo sosyo yo. Kòmkidire lapolis ta arete bandi epi moun nan pouvwa a ta rele pou fè lage yo. Gouvènman m ap dirije a p ap janm tolere modèl ajisman sa yo. Si yon sitwayen gen prèv yon bagay konsa ta fèt, fè m konnen non moun nan, m ap fè yon ankèt e m ap trase yon egzanp. M ap rete, m ap repete sa m toujou di a, nou pa nan biznis pwoteje bandi. Plas bandi se nan prizon ousinon anba tè. Anplis afè ensekirite a, peyi nou an riske pran gwo frap akoz lagè ki eklate ann Ewòp ant Larisi ak Ikrèn. Tout moun k ap tande nouvèl konnen sa pral fè, sa kòmanse fè tout pri monte tèt nèg nan lemonn antye e lakay nou tou. Gaz pral monte, farin pral monte, angrè pral monte e gen posibilite pou pri anpil lòt pwodui monte tou. Lè nou te fè ajisteman nan pri gaz la, baril petwòl la te a 85 dola ameriken. Jodi a, nou tout fè radyo, nou tout gade televizyon, nou wè pri baril la ap kanale monte. Li gentan rive 125 dola. Sa pral ba nou anpil tèt chaje e nou konnen nou p ap ka sipòte yon lòt gwo ogmantasyon. M ap travay avèk manm gouvènman an pou nou wè kijan n ap fè pou nou jere sa. Mwen mande tout minis nan gouvènman an pou yo reflechi sou enpak lagè sa a pral genyen sou ekonomi peyi a epi pwopoze mezi pou nou ta ka pran pou soulaje sa ki pi mal yo.